Lapolis Nasyonal Dayiti rete detèmine pou rapousuiv ak seri operasyon yo ak entèvansyon yo nan depatman Latibonit pou kapab kraze tout fwaye kriminèl yo nan depatman sila. Chèf gang gang Kendy ki se dezyèm gang nan gang Barbecue a, ebyen misye mòtèlman blese, li te akonpanye de plizyè lòt bandi menm jan avè l ki tonbe nan kad echanj de tir avèk fòs de lòd yo. N ap di l li klè ke jodi a nou kapab konstate ke Lapolis Nasyonal Dayiti se yon lapolis ki motive pa rapò avèk entèvansyon avèk operasyon ke l ap fè patou nan è metwopolitèn Pòtoprens la, san konte nan Ba Latibonit kote ke lapolis ap travay. E direktè jeneral lapolis la lanse sa k rele operasyon san kanpe a. Operasyon yo p ap kanpe, operasyon yo ap rapousuiv nan tout kwen kote ke nèg ak zam yo ap bay pwoblèm. E direktè jeneral lapolis la, li felisite tout polisye jodi a, swa nan komisarya, nan inite espesyalize yo, espesyalman yon team ke l mete kanpe depi 2 mwa, jounen jodi a ki ap bay rezilta ke y ap bay la la. Se sa k fè ke nou ankouraje popilasyon an pou yo kontinye kolabore avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, pou yo kontinye pataje yon ansanm de enfòmasyon avèk fòs lòd yo, paske nou konnen ke san popilasyon an, lapolis p ap kapab rive atenn objektif li jan ke li ta dwe atenn li. Se pou sa ke li te vini avèk MPP a ki se maryaj polis popilasyon. Se yon lapolis ki detèmine, nou p ap kanpe e jan nou toujou di l, pa gen jou, pa gen lè, pa gen dat, lapolis ap mache sou tout nèg ak zam pou pèmèt ke lapè kapab tabli andedan peyi a. Lendi 16 desanm 2024, konferans pou laprès. N ap salye chak grenn jounalis diferan medya ki prezan nan sal nan kad konferans pou laprès sa a jounen jodi a. Jan popilasyon an konstate l, Lapolis Nasyonal Dayiti sou Lapolis Nasyonal Dayiti sou lòd kòmandan an chèf li ki se direktè jeneral AIPNH la, mesye Rameau Normil, lanse l nan yon seri operasyon san kanpe. Mwen byen di operasyon san kanpe. Nan objektif pou rive kraze tout fwaye gang yo toupatou nan peyi a. Se sa k fè jounen jodi a, nou wè se yon lapolis k ap travay sou plizyè fwon. Se nan sans sa, m ap pataje avèk popilasyon nan kad konferans de près sa a, avèk laprès an patikilye, enfòmasyon sou divès entèvansyon ak operasyon PNH la reyalize pandan dènye tan sa yo. Nou tout konnen nan depatman Lwès, nan plizyè zòn nan è metwopolitèn Pòtoprens la, patikilyèman nan zòn Pòs Machan, te genyen gwo afwontman ant polisye ak bandi yo, kote ke te gen anpil echanj de tir. Pandan PNH ap goumen nan zòn Pòs Machan, yo tou pwofite okipe zòn Channmas. Nan lannwit 14 pou louvri pou rive 15 desanm 2024 la, Lapolis Nasyonal Dayiti reyalize yon seri operasyon ak entèvansyon nan zòn Nazon, Solino, Ba Dèlma ak Pòs Machan. Nan kad operasyon sa yo, plizyè bandi mòtèlman blese nan echanj de tir avèk fòs lòd yo. Bandi sa yo ki te vle atake zòn Pòs Machan, pami yo chèf gang gang Kendy ki se dezyèm gang nan gang Barbecue a, ebyen misye mòtèlman blese, li te akonpanye de plizyè lòt. bandi menm jan avè l ki tonbe nan kad echanj de tir avèk fòs de lòd yo. Toujou nan aire métropolitaine nan, nan zòn Nazon, prensipalman nan Kafou Samida, lapolis kontinye fè entèvansyon pou yo pran totalman kontwòl zòn sa. Nan Kafou Samida, bandi ak zam yo mete anpil pyèj, pami yo lwil ak tout kalite lòt pyèj sou wout la. Men sa pa anpeche vayan polisye nou yo, akonpanye seksyon anjen lou PNH la, penetre zòn nan pou kapab kontrekare zak banditis yo. Samdi ki te 14 desanm 2024 la, lapolis rive sezi 2 machin bandi Viv Ansanm yo te konn itilize pou yo fè move zak, sitou pou pote materyèl yo vòlè. E machin sa yo, yo konfiske yo a yon ansanm de materyèl ladan yo nan komisarya Dèlma 33. Nan komin Dèlma, dimanch ki te 15 desanm 2024 la, vè 8 è nan aswè, nan zòn Dèlma 42, genyen sitwayen Blaise Gasner ki te akonpanye de yon dam ki tonbe anba bal. Daprè enfòmasyon ke lapolis rive jwenn, ebyen sitwayen sa ki rele Blaise Gasner a, se te manm gang Kempès la ki fè pati kowalisyon Viv Ansanm nan. Sitwayen sa rele Blaise Gasner. Nan komin Taba ak Kwadèboukè, lapolis ap goumen lajounen kou lannwit ak gang Kraze Baryè, gang 400 Mawozo, gang Chen Mechan ak gang Jeff Kanaran. Direktè jeneral lapolis la, Mesye Normil Rameau, bay tèt li misyon pou kwape fenomèn banditis la sou tout teritwa nasyonal la. Se pou rezon sila, Direksyon depatmantal Lwès 1, DDO 1, ak Direksyon depatmantal Lwès 2, DDO 2, sou enstriksyon kòmandan an chèf la, Mesye Normil Rameau, mobilize ekip anjen lou a, fòs espesyalize yo ak ekip ransèyman PNH la pou yo ka pote bon jan rezilta. Nan depatman Latibonit, sou enstriksyon direktè jeneral lapolis la, Mesye Normil Rameau, ebyen, operasyon yo ap rapousuiv nan depatman Latibonit nan lide pou kapab kraze tout fwaye gang kriminèl k ap opere nan depatman sila. Nan kad operasyon yo, genyen gwo avanse sinifikatif ki deja fèt. Pou kounya, ajan lòd yo ap pwogrese nan zòn Palmis epi yo detèmine pou atenn objektif yo ki se demantle gang k ap opere nan depatman sila. Nan zòn Palmis, gen plizyè bandi ki mòtèlman blese nan boukante kout bal ak ajan lòd yo. Pami yo, yon sèten de Dan Kanni ki se manm gang Savyen an. Yon lòt kote, nan Lyankou, sikilasyon an libere pou fasilite sitwayen yo vake ak aktivite yo pandan fòs lòd yo kontinye ap ranfòse dispozitif sekirite yo nan zòn sila. Toujou nan depatman Latibonit, lapolis chak jou ap ranfòse prezans li plizyè kote tankou Kafoupèy, Kafou Kado, Vila ak Lestè nan sousi pou sekirize vi ak byen popilasyon an. E nan zòn sa yo, lavi kòmanse reprann nan zòn ke nou sòt site la yo. Nan sans sa, PNH la kenbe prezans li nan sou-komisarya Patchwal la ak Ponsonde. Pou kounye a, mache piblik Ponsonde ap fonksyone mèkredi ak jedi ki resevwa plizyè milye machann ki sòti nan divès komin nan depatman an ap fonksyone kòmsadwa. Lapolis Nasyonal Dayiti rete detèmine pou rapousuiv ak seri operasyon yo ak entèvansyon yo nan depatman Latibonit pou kapab kraze tout fwaye kriminèl yo nan depatman sila. Pou n fini, nou konnen ke te genyen avi de rechèch dcpj te mete dèyè e sitwayen sa a ki se pastè Dieune Day, ki te responsab legliz Sous le Rocher ki te twouve l nan Dèlma 31, pou enplikasyon prezime l nan dosye trafik zam ak minisyon legliz episkopal la. Ebyen nan dat ki te jedi 12 desanm 2024 la, otorite Repiblik Dominikèn yo arete pastè a epi tou remèt li bay lapolis nasyonal Dayiti presizeman nan zòn Beladè. Pou le moman, pastè a ap genyen pou li transfere nan dcpj pou li kapab vin reponn avèk zak yo repwoche l. E n ap di l li klè ke jodi a nou kapab konstate ke Lapolis Nasyonal Dayiti se yon lapolis ki motive pa rapò avèk entèvansyon, avèk operasyon ke l ap fè patou nan è metwopolitèn Pòtoprens la, san konte nan Ba Latibonit kote ke lapolis ap travay. E direktè jeneral lapolis la lanse sa k rele operasyon san kanpe a. Operasyon yo pap kanpe, operasyon yo ap rapousuiv nan tout kwen kote ke nèg ak zam yo ap bay pwoblèm e direktè jeneral lapolis la, li felisite tout polisye jodi a, swa nan komisarya, nan inite spesyalize yo, spesyalman yon team ke l mete kanpe depi 2 mwa jounen jodi a ki ap bay rezilta ke y ap bay la la. Se sa k fè ke nou ankouraje popilasyon an pou yo kontinye kolabore avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, pou yo kontinye pataje yon ansanm de enfòmasyon avèk fòs lòd yo, paske nou konnen ke san popilasyon an, lapolis p ap kapab rive atenn objektif li jan ke li ta dwe atenn li. Se pou sa ke li te vini avèk MPP a ki se maryaj polis popilasyon. Se yon lapolis ki detèmine, nou p ap kanpe e jan nou toujou di l, pa gen jou, pa gen lè, pa gen dat, lapolis ap mache sou tout nèg ak zam pou pèmèt ke lapè kapab tabli andedan peyi a.